kwè ke Mat te vrèman pran lè devan pou lè yo t ap pran inisyativ kanpe gwoup lan, y ap chèche de moun ki ka panse, ki renmen Mirebalais. Paske pou w aksepte pou fè pati de yon gwoup kòm benevola, li pran anpil bagay. Paske gen anpil mo yo pral bay. Gen kòb k ap brase, gen tout yon seri de bagay k ap fèt. Alò ke lè Mat fèk enstitye ann Amerik di Nò, se la inisyativ lan pran. Kisa nou te di? Si nou tout nou kontribye ansanm nan sa m ap fè, nan ti kòb m ap fè, nan kòb Jan Kleman ap fè, nan kòb Asonnval Kantav ap fè, si n mete 10 dola yon kote pou Mirebalais, nou ka fè yon mirak. Paske yon peni, lè w ajoute l sou yon kapital, yo rele sa yon akimilasyon. Se yon richès ke l ye. E tout moun neglije peni. M pa bezwen di w pou 10 dola. Youn nan bagay m wè lè m nan nivo bò blan yo, paske m patisipe nan yon pakèt bagay fòmasyon lidèchip, m wè kòman yo fonksyone. Gen de moun ki gen yon pakèt kòb, si l wè yon peni atè, l bese l, l ranmase l. Epi Ayisyen an pase, l pa pran l non, paske l konnen yon peni se bagay pòv. Ò, yon dola manke yon peni, li pa dola ankò. Men si w gen yon dola antye, lè w met yon peni sou li, sa k pase? Se yon pakèt kòb. Donk, m te etidye nan yon gwo liv, yo te di la loi des pennies. Si ou pran yon peni chak jou, ou, nou p ap di miltipliye l non, paske, non, nou p ap di adisyone l non, n ap di miltiplikasyon. Ou pran yon grenn peni, yon jou, ou mete yon kote, dezyèm jou a ou mete yon lòt peni. Olye w mete yon peni, ou met de. Chak jou double l, chak jou double l, chak jou double l. Nou la, n ap gade pou nou wè, nan mwens ke 1 an, ki kantite kòb ke w ka reyalize. Ebyen, nou tout ki la, nou ka fè sa. Nou tout ki la ka fè l. Sa w bezwen pou fè l? Konesans. Ou sòti avèk eleman k pi piti a, nan eleman k pi piti a, w ap gen chans kounye a la pou wè ki kòman w ka majore l. Donk se sa ki te pouse n a mete MAT sur pied. Donk inisyativ MAT la, m antre ladan l. Gen plizyè lòt inisyativ ki te pran deja nan non Mirebalais. Men m se yon nèg ki pridan, m toujou ap gade. Sitou aprè m te fin depite trè jèn, ineksperyans, ou konprann? Se kòmsi m ta di w brile. Tout tan w poko brile nan vi a, gen bagay ou p ap janm konnen. Donk chak fwa yo entèpele m, mwen di bon oke, m ap swiv, si nou bezwen konsèy m kapab ba nou. Men pa kont, se gade m ap gade m wè ki kote yo prale. Kijan w pral konnen yon òganizasyon pral yon kote, se lè l gen yon ak konstititif ki ekri. Sa se prensip, e pa vre? Li prensip, 1, 2, 3, 4, men kisa ki genyen. Si yon nèg, kòmsi m ta di w, dewoje òd sa k ap pase a, men kisa k atann ou kòm sanksyon. Paske mwen m kwè nan sa. Imedyatman m te wè MAT mete tout sa sou tapi. Pa gen ankenn èv imèn ki pafèt. Donk gen anpil enpèfeksyon nan inisyativ MAT la. Paske nou se yon timoun ki grandi vit nan MAT. M toujou di sa lè m nan reyinyon e kote ke konsiltan yo la, tout sou komite, prezidan yo, tout la. M toujou di MAT, paske lè yon òganizasyon nan mwens ke 2 zan pou l rive nan nivo MAT, li pran anpil. Kòmsi yon òganizasyon ki ta rive nan nivo sa, omwen fò l ta gen 10 zan. Gen de moun ki di, a bon, se yon bagay dife. Paske nou te parèt la, premyè aksyon ke n te poze, se te netwayaj vil la. De tanzantan m poste l lè m wè, paske m nostaljik toutan m vle tounen. Dayè pitit mwen yo fin gran, mwen a madanm mwen se demwazèl a jènjan n ap fè, èske w konprann? Nou vle tounen, men w pa ka tounen konsa. Pou w tounen fò w pote yon kontribisyon, e pa vre? Nou fò w pote yon kontribisyon. M vle pote yon kontribisyon anndan kominote ke m te sòti a, ki bon m yon pakèt privilèj ke m viv de yo. Jèn, gen de eksperyans w ap viv. Lè w rive ladan l, gen anpil bagay w p ap konnen paske lavi se yon aprantisaj. Menm yon anfan ki aprann a pale, li fè yon aprantisaj. L ap bat bouch li. E nan aprantisaj pou l mache a, se yon lòt kesyon ankò. Paske lè l ap mache, li leve, li tonbe. Manman an toujou soufri paske timoun nan tonbe. Paske fò w tonbe pou w kapab pran fòs. Paske nou gran, aprann tonbe tou. N a devlope sa aprè. Plis ou tonbe, bat sèlman pou n pa tonbe sou fas. Tonbe sou do. Lè w tonbe sou do, ou ranmase enèji, aprè de twa tan, ou leve kanpe ankò. Sa se lavi. Paske nan lavi, si w pa tonbe, ou p ap rive ankenn kote. M ap te kwè sa nan o depa. Èske tout moun te kontan? Gen anpil moun nou nan chapo mat, nan tèt òganizasyon, nou fè anpil moun fache. Gen de moun kòmsi m ta di w, lè m ap gade, m toujou ap swiv tout deba sou fowòm nan. Nou menm kòm pwofesyonèl, gen de lè nou pa kontan tou. Nou pa kontan. E m wè ki sipò nou bay. Ebyen se depi nan chapant lan anlè a, nou fè moun fache. Lè w fè moun fache, kisa w fè? Ou repliye, ou kolabore antre nou, nou pa monte sou gwo fowòm nan pou n diskite. Si yon moun gen yon nimewo, rele l anba. Pou w pa fè l wont, paske moun pa renmen sa. Nou la? Moun pa renmen sa. Se sa k fè lè w nan yon òganizasyon, w ap fonksyone, pi gwo lidèchip ou ka devlope, se aprann moun yo k ladan l lan. Aprann moun yo. Paske gen diferan tip de pèsonalite nan yon òganizasyon. Diferan tip de pèsonalite. Donk, gen yon moun, kòmsi m ta di w, nan yon òganizasyon, li vle chèf, se li k pou devan. Te m pale. Moun ki pran devan k ap pale anpil yo, e pa yo k vre ki òganizasyon an. Men gen de moun, de pa konstriksyon pa li, se konsa l ye. Yo rele tip moun sa yo an psikoloji tip T. Jou w ap jere yon òganizasyon, gade pou n wè nan tout anviwònman n, se sa k fè nan tout òganizasyon, akòde yon silans, se pou w ka aprann moun yo. Kisa entèl vle? Tip D a, se yon moun kòmsi ki vle pou yon bagay reyalize, men pandan l vle reyalize l la, tout moun p ap mete menm fòs yo, nou la, nan aksyon k pral fèt lan, nan aksyon kolektiv lan. Epi lè sa kounye a la, l ka boude, gen aksyon l wè k ap fèt ki pa kòrèk. O, ou konprann? E agwonòm Sodo a, nou ansyen depite Sodo, èske ou konprann? M konn fanmi w yo. E m te wè lè inisyativ, lè Mat te pran inisyativ pou al inogire travay la lòt, non, m ap di inogire, e plante premyè baz la lòt bò a, m te wè ki zèl ke w t ap deplwaye. Ok? Se te ekstwòdinè. M ta mande nou aplodi agwonòm yo. Yo fè yon vrèman travay kolosal. Lè m di nou aplodi l la, bat bravo ankouraje chen nan pwovèb kreyòl nou. Pa bliye non m nan tip moun lè w nan òganizasyon. Nou te nan tip D a, e pa vre? Moun ki tip D yo, se de moun ki otoritè. Nou konn nan yon gwoup, nou yon moun otoritè, pi bon moun ki ka egziste se moun sa yo. Li pa otoritè vre, men se konsa l ye, ou konprann? Paske li panse ke li bezwen tout bagay pafè, li bliye toujou si la pèfeksyon pa egziste. Ou kwè nou la? Li la, l pran devan, epi l ap pouse moun. Se konsa yo ye. Epi pandan l ap pouse moun nan devan, li menm l ap fè tou. Se pou tout moun ki nan anviwònman n wè se li k ap fè. Epi moun sa yo, yo trè enpozan. Non sèlman yo enpozan, yo fristre moun anpil. Moun ki pa gen menm pèsonalite avè yo. Dezyèm tip de pèsonalite, se yon tip ki rele tip C. Nan tout òganizasyon, moun ki tip C yo. Nou wè, nou fè kowòdinasyon agwonòm yo ki la, k ap travay yo tout ansanm, yo pa nan menm pwomosyon. Èske nou tout sot nan menm pwomosyon? Non. Gen moun ki te ene nou, gen moun ki nan menm pwomosyon, gen de moun nou pa t konnen ditou, men nou tout se moun Mibalè, nou pote kole. Nou tout pran devan l, li ouvè pòt la pou ale. Paske li l konnen l ap antre kanmenm, li pa vle fwase pyès moun. An psikoloji, tip moun sa yo se tip moun C. Lè n nan òganizasyon, si n pa ka defini sa yo, nou p ap kapab mete yon bon lidèchip kanpe. Tout bon lidè yo, yo konnen moun ki antoure yo a. Yo konn tout moun ki antoure yo a. Se sa k fè, par le fait que m konn kiyès Myriam ye, m di kèt, se m di, sa m ap di a l ka fwase Myriam. Si gen yon entèvansyon m pral fè, m konnen k ap fwase Myriam, m ap rele Myriam avan. M ap prepare l mantalman pou l ka aksepte sa m pral di a. Imedyatman ou fin prepare l mantalman, menm si w lage l nan reyinyon an, l di kèt, m ka absòbe sa k pase a. Gen moun ki pa gen kapasite pou l fè sa. Donk sa se yon lidèchip elve. Donk sa, moun sa yo se moun ki de tip C. Gon twazyèm moun, gwoup moun ou pral jwenn ki fè pati de òganizasyon nan, an anglè yo di moun sa yo se tip I, tip E. Tip E a, se yo k pi frajil nan òganizasyon. Nou pa konn wè, nou gon nèg, se yon pwofesyonèl li ye, epi l trè timid, e pa vre? Trè timid. Paske l pa vle aji yon jan pou moun panse mal de li. Imedyatman li nan anviwònman an, tout sa w di l fè, l fè l. Kòmsi se yon moun ki soumèt tout tan. Se pa paske moun nan soumèt pou di l se yon egal. Se pa paske moun nan soumèt tout tan pou di a kèt, nou gen menm konesans. A entèl pa kanpe sou anyen. Non, se pa vre. Moun sa yo, lè yo chita, y ap reflechi, se yon bonm yo ye. Men sof ke li pa eksteryorize l fasil. Se pa vre, Agwonòm? M ap poze la pou lontan. Donk, moun sa yo, lè w rankontre yo nan yon òganizasyon, si w pa konnen kiyès yo ye, depi w fè yon entèvansyon mal an piblik devan yo, yo p ap leve kite reyinyon an non, men yo p ap janm tounen ankò. Ò, nou bezwen tout moun sa yo pou n avanse. Tout konpetans yo enpòtan. Sa se tip I. Gon dènye tip moun ki se I. Sa vle di I an fransè a. Moun sa yo ki nan òganizasyon w, ke l te posede yon Himalaya de konesans, w ap wè lè yo la, yo trè jovyal, men yo trè gwosye tou. Yo anmède Mèt Francky, yo anmède Mèt James, yo anmède tout moun. Paske se konsa l ye pou l montre kiyès li ye nan òganizasyon an. Fò w konn kiyès ke l ye. E yo anvayisè. Nou di w gen, non, pa di tou, pa fè sa, pa fè sa. Kòmandan m nan, non. Yo anvayisè. Yo pa t bezwen konn kiyès James Thomas ye, m t ap chèche konnen lontan. M vrèman abondan nan tout sa m wè w poste sou Twitter. Konpliman, wi. Moun sa yo kòmsi m ta di yo pa konnen w non. A, men Francky, ou konn sa k pase la, monchè, ou ekstwòdinè. Men chè chita. Alon gwo tonton. Se tip sa. Li pa konnen sa l ap di a, èske sa ap deranje Francky? Paske lè w nan òganizasyon, pa gade moun nan ni sou aspè fizik li, ni sou fizyonomi l, ni sou entèvansyon l fè. Si entèvansyon pa kòrèk, gen dwa se alenpwovis ou pran l, li timid, li pa jwenn mo pou l di. Paske lè yo chwazi w alenpwovis pou w fè yon entèvansyon, si w pa solid, w ap tranble. Imedyatman w tranble, w pèdi tout bon sans ou. W ap jwenn tout sa nan òganizasyon. Se pa paske nèg lan se yon agwonòm, li se yon avoka tankou mesye sa yo, zanmi m yo, kondisip mwen, elèv mwen yo. Tankou Lamontay ki sòti anwo Kanj, moun Kanj yo ye, pa vre? M plen Lamontay ki te elèv mwen. Se pa paske w wè moun nan se tèl pwofesyonèl ke l ye pou di a bon, li se yon pwofesyonèl. Te m mete l pale la pou l di yon bagay. Non, l pa abitye pale an piblik. Pale an piblik se yon pwofesyon l ye. Nou la se yon pwofesyon ke l ye. Se kisa? Se mizantren ou pou fè de tanzantan. De tanzantan, de tanzantan epi moun nan vin santi l alèz. Francky te gen dwa byen abitye avè m lontan, ni Mèt James. Epi yo mete l kanpe la nan devan mwen, Francky e Mèt Louis, epi w wè l ap tranble, l pa ka di anyen. Se pa konnen l pa konnen. Paske tout sa w ap fè nèt se aprann ou aprann fè l. Donk tip I a pa bezwen konnen, l ap anmède w an piblik. E lè l anmède w nan òganizasyon, nou fè pati de tout yon seri de gwoup isi ki ban m yon pakèt, m se nèg ki te timid anpil, e pa vre? Men gwoup ede m anpil pou m reprann mwen. Fò w pale tout tan. Ebyen, gade pou n wè nan òganizasyon sa n ap mennen an. Nou pa fè yon òganizasyon pou jodi a non. Si w fè l pou jodi a, se de twa tan w ap gade, tèt ou vin blanch menm jan. Èske se nou k pa t vle bay rezilta? Non! Se pa nou k pa t vle bay, paske kreye òganizasyon, chèche sa w ap chèche a, li pran yon pakèt bagay. Sof pou nou jodi a, lè mesye sa yo avè m, nou te konn ap fè òganizasyon, pa t gen rezo sosyo yo, e pa vre? Plen espas kounye a la pou moun ap gade kòman pou w defini lidèchip nan òganizasyon. Youn nan lwa ki mennen òganizasyon, apre w fin defini tout tip de pèsonalite yo, se la loi de la minorité. La loi de la minorité, li vrèman enpòtan nan òganizasyon. Ou gen dwa vin avèk yon sijè byen cho, epi gon minorite ki la, ki pa kòmsi adere avèk sa k ap diskite a. Ou menm kòm lidè, wòl ou se pa paske w wè gen de moun k ap kore ide a, epi pou mete sou kote, mete aleka sa minorite ap panse. Paske se li ki enpòtan. Nou fè, nenpòt moun kounye a la k ap fè politik la ka konprann sa m ap di a. La loi de la majorité, la loi de la minorité. Minorite a pli enpòtan nan tout asanble deliberativ. Lè m di asanble deliberativ, se yon òganizasyon, e sa ki reji òganizasyon nou yo, yo di tout sa ki mete yon deba trè cho, se pase l o vòt. Mentnan, piske minorite a, m ap di minorite, sorry, piske minorite a, li pa adere a sa k ap diskite a, oubyen nou trè poli, nou di ok, se sa k ap pase la, n ap fin fè tout diskisyon yo, diskisyon yo gen dwa byen woulant, k ap ajite moun, nou di nou pral pase l o vòt, avèk tout sajès. Minorite ap dakò, paske se pa sa l te panse a ki pase. Men ou fè valwa, men se sa li menm li te panse a. Donk, m panse fò nou fè tout sa pou n wè sèvo kolektif ke nou kreye la a, pou n wè si n a kenbe l, pou n pa kite l tonbe. Nou gen yon pakèt jèn ki la, nou gen anpil bagay ke n ka ba yo. E se avèk fyète m ap gade kòman Mibalè plen entèlektyèl, tout jèn. Tout jèn! Mesye nou jèn anpil wi. Sa vle di m konte sou nou, paske mwen menm m prale, James prale, nou ki pi gran la, Francky prale. Bernardo, ou se yon jèn gason, ou te lè. M p ap di w ou prale. Èske w konprann? Nou prale. Mentnan, lè w prale, ale a pa enpòtan non, men se kisa w kite. Ale a pa enpòtan. M t ap li yon liv, se Bill Quinn ki ekri. Misye rele, e liv lan tit li rele Laisser sa marque. M ta renmen n li liv sa. Laisser sa marque. Sa vle di lè w gen pou ale a, se pa tout konesans ou te genyen an ki enpòtan non, men se kisa w kite. Paske sa ki enpòtan, lè w prale a, yo di a bon Francky te fèt an 2001, l ale an 2025. Yo mete yon tirè, pa vre? Sa k pi enpòtan se tirè a. Tirè a defini se kisa w te fè. Se pa jou w te fèt la ki enpòtan, se pa jou w ale a ki enpòtan, men se ti tirè a. Se tout evalyasyon yo pral fè nèt, se otou de tirè a. Kisa Mèt Louis te fè? Kisa Mèt James te fè? Kisa Gabo Marseille te fè? Donk sa w ap kite a, li se li ki pli enpòtan. Donk tout sa nou ka bay kòm kontribisyon, nou pral ale, mwen m vle tounen, m pral retounen, men m vle vin bay ti rès la a Mirebalais. M vle vin bay li san aryè panse, m dwe l sa tou. Ou fè tout etid ou san senkòb nan prim e Jean Philippe Do. M konte sou dwèt wi konbyen kòb ane Jean Philippe Do, tout ane m fè nan Jean Philippe Do koute. E 6 goud wi l te ye. Anfanten 1 jiska mwayen 2, pa 6 goud. W a kontwole l. Lè n antre nan lise a James, se te 15 goud, 12 goud avan. Apre l te vin pase a 15 goud. Nou fè de la sizyèm a la reto ladan l. Apre sa m al nan lise Jan Jak, m fè filo, pa t ko gen filo isi. Tout sa yo, tout se kontribisyon peyi a ba nou. Donk Mirebalais kontribye anpil nan nou. Sa pou nou fè, se tan pou nou pa pèdi. Paske le tan se yon faktè enpòtan. Nou mete òganizasyon kanpe, MAT kanpe, òganizasyon agwonòm nou yo kanpe, tout tan nèt enpòtan. Paske le tan ou pa kapab sere l pou di w ap di ou kite sa pou demen. Jodi a fini, l fini nèt. Ou pa ka di w ap fè yon ti bagay jodi a, bon, m ap gen tan, m a fè ti rès la demen. E m konn wè agwonòm yo ap di, mesye ann met men nou, ann avanse, pa vre? M toujou wè sa sou fowòm agwonòm nou. Tan enpòtan. E le temps ne joue pas en notre faveur. Le temps s'en va, l ap prale. L ap prale. Nou la? Donk, vwala poukwa tout sa w fè, se yon privilèj ke w gen. Se yon chans ke w gen. Ou ka tonbe demen. Donk, tout sa k parèt devan w, il faut tenir cette chance par ses deux ailes. Paske si w pa kenbe l, l ap vole l ale. Donk, se sa nou gen pou nou fè. Mibalè, avan tou. Mibalè, avan tou. Mibalè, avan tou. Mibalè.